Zanmi m yo, sa k ap fèt? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Ekleraj gon bon ti tan pa pote anyen pou nou. Donk, kòm mwen te di nou deja, nou konnen nan moman la peyi a reouvri, nèg pa gen tan bagay sa yo, konnen fò nèg al travay. Jodi a, zanmi m yo, sa m ta renmen di, èske l posib nan moman n ap viv la la, pou yon ti peyi tankou Ayiti, pou se ki son lwa madivin, lwa masisi, pou yon prezidan wè pou l vin legalize? Yon peyi kote ke moun pa ka jwenn travay, moun ap mouri grangou, mizè, ensekirite. Valè bagay ki gen pou prezidan an fè, èske se sa menm ki priyorite prezidan? E nou konnen ki sa k te fèt nan tan lontan, kòm tout moun toujou tande l. Bondye te detwi vil Sodòm e Gomò pou jan de deriv sa yo. Epi jodi a pou se ti Ayiti ki pral pot gwosè fado sa. M wè l t ap ankò pi bon wi si tout gouvènman an te pran yon desizyon pou yo te fè peyi a bèl. Jan m ap gad ti peyi sa la, gad yon ti peyi byen bèl. M ap viv ladan l la m alèz. Malgre yo di m gen kowonaviris, yo di m pa soti deyò, leta ban m manje, li ban m tout sa m bezwen. M pa gen okenn pwoblèm. E pandansetan Jovenel pa menm ka bay pèp la manje, li pa ka fè anyen pou yo, kisa l wè pou l fè, li lwa masisi li wè pou l legalize. Antoulèka pèp ayisyen, m ta swete nou pran angajman nou, pran desten nou an men, met granmoun sou nou. Nou konn sa k bon pou nou. Jodi a fòk nou ouvri je nou pou nou wè Jovenel pa nan enterè nou. Enterè nou pa depann de pyès moun, li depann de nou menm. Se nou pou met granmoun sou nou. Pou nou pran pouvwa a nan men Jovenel, met Jovenel deyò. Jovenel pa vin travay pou nou. Jovenel se nan enterè pèsonèl li vin travay. Li vin fè gran nèg plezi. Ou konprann? Li vin satisfè gran nèg yo, men nou menm pèp la, li pa vin travay pou nou. Se mete granmoun sou nou, pran peyi a nan men misye, tire misye kote li ye a, paske plas sa pa plas li, li pa ka dirije, li pa gen wòl antanke yon moun k ap dirije vre. Wòl misye se voye l tounen al plante bannann, se bannann li konn plante. Misye pa t gen dwa met pwent pye l nan palè nasyonal, paske l pa ka dirije. Antoulèka, se yon konsèy, donk m swete ke nou pran li, aplike li, pou nou wè si n ka soti anba men nèg sa, paske si nou pa sot anba men Jovenel, finalman lafen ap touye nou, paske Jovenel pa vin travay pou nou. Mèsi, se yon plezi.